Pandan sa menm, nou chita la, lari a pa bon pou nou menm, nou pa jwenn anyen menm non frè. M pa t konn nèg k ap pase la menm ki ta pran jodi la nan misye, m pa t konn ki nèg menm non. Bon, sa k anpeche nou pa ka twouve kèk vye telefòn atè? Ah, m pa konnen sa k fè telefòn nan pa tonbe non nèg sa, nèg anndan se yon mafya. Ele Marcel la pou di bonjou. Mesye, telefòn nan genlè pèdi vre mesye. Ki pèdi? Oh! Ah, gen, te yon seri de nèg ki te chita anba la. E pa nèg yo ki pran telefòn nan wi menn. Mesye desann pou mwen, pou mwen telefòn nan. M ap mande tout moun mwen sou wout mwen, ki yo pa wè telefòn nan pou mwen. Sa ye? Silteplè, ou pa yon telefòn ki nan batay la pran silteplè? Non m pa. Ok, dakò, ok. Se de nèg ki te chita la, e nèg sa yo menm ki pran. Kèt mesye. Si m pèdi telefòn sa mesye, tout bagay mwen, bagay tout kontak mwen menm se nan telefòn nan mesye. Kounya la, telefòn mwen sa pèdi la. Se nèg sa yo pa pran pou mwen atè a la mesye. Men, mele mesye. Ah. Mesye kijan nou ye la? Koze frè. Ah. Nou pa t dwe reponn misye non, talè a menm misye pa reponn. Ah mesye, eskize mesye. Pandan m pase la mesye, telefòn mwen genlè tonbe mesye. M pa konnen si nou pran l mesye. Bon, pran tout telefòn nan frè nou pran l. A di yo toujou di nou konsa, sa ka fè pou chen ye. A di nou pran bata, a di nou pran, a di chen nou ye, nou pran. A di mesye, chen nou ye mesye. Wi. Nou pran l. Wi. Anben ok mesye, pa gen pwoblèm. San benyen, ou deja wè son ti vagabon moun sal. Kòm sa ka peye pou chen li ye. Mwen te pran telefòn mwen. Sa fè bekàn nan la. Non, pa fè m sa monchè, ou te di m sa ka peye pou chen, mwen m jwenn bekàn nan. Sa ka peye pou chen? M pran. Ah monchè, bon bekàn nan. Non, m pran.